Yon gran bonjou, yon gran bonswa a tou lè fan, telespektatè, telespektatris Yorgen yo. Hier, c'était la fête du drapeau, marquant 223 ans depi ke peyi sa te konnen endepandans li. Nan moman okazyon sa a, nou wè Pastè Moïse ki te pale sou dosye kanal, epi li pale sou èpòt, tou sa. E nou gen anpil lidè ankò atravè mond lan ki fè manifestasyon pou èpòt la kapab ouvè. E nou te wè nan bat bouch ke Fouco, konsè nou te fè atravè Little Haiti, nou te wè tout sa moun yo te di, ki anvi moun yo gen adan yo di se nanm yo la kò yo Ayiti, ki anvi di ke se fèt yo pou ta fete, se Ayiti pou ta fete nan moman sa. E nan plizyè bat bouch Fouco te fè konsè nou, nou wè kòman Ayisyen yo vle viv. Nou menm, Enjoy Ken, nou sèl bagay n ap preche, nou toujou ap preche l'unité entre les familles haïtiennes. L'unité, se sa nou toujou ap preche, nou menm Enjoy Ken. Pou nou gen inyon nan mitan nou, pou nou pa kite moun divize nou pou ryen. Lè n ap pral vote yon moun, sa nou konn kòman nou pral vote l. Pa kite ba moun nan ba w 100 goud pou al vote l, ki pa mennen anyen demen w ap regrèt. Nou toujou ap preche jan de bagay sa yo, mete inite, mete antant nan mitan nou, katye nou, pwòpte katye nou, clean katye nou, se pa moun k ap vin fè l pou nou. Se nou pou clean katye nou, peyi nou. Peyi nou se pa nou li ye, nou sipoze kenbe l pwòp. Se pa etranje ak pral mete kenbe l clean pou nou, se nou, Ayisyen, ki pou kenbe peyi nou clean. Nou gen anpil jèn k ap fè anpil espwa, nou gen anpil jèn ki vrèman, ki leve peyi a trè wo. Abigail, nou gen Ariana, nou gen seleksyon nasyonal la, ki vrèman, ki gen pou antre. Men n ap mande pou seleksyon pase nan èpòt nasyonal Toussaint Louverture la. Se li la nou pou seleksyon pase. Pa gen lòt kote pou l pase ankò. Se èpòt entènasyonal peyi a. N ap mande ouvè pòt yo. Nou menm Ayisyen, nou pa pran konsyans pou nou wè ke jan nou ye a, nou pa bon pou nou ini nou. Pa kite moun mete divizyon nan mitan nou. On sèl, tankou Ariana konn di, on sèl nou pi fò. Se jan de bagay sa yo, e Fouco pase nan Little Haiti pou li kapab bat bouch ansanm a moun yo. Nou te kapab fè yon trè bèl emisyon. Nou menm Enjoy Ken, n ap mande nou kontinye abone a chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la. Avan n ap mande nou kapab, avan n ap salye telespektatè Enjoy Ken yo, Ti Frozi, menm sa k pa friend Enjoy Ken, n ap salye yo tou. Nou pral swiv avèk nou bat bouch ke Fouco te gen avèk pèp la nan Little Haiti, ki vrèman moun yo santi yo pou yo ta fete se nan peyi yo pou yo ta ye. Men sa mande inyon, tèt ansanm, chache vann divizyon ki p ap mennen nou nil pa. Whatever, se divizyon p ap mennen nou okenn kote. Antann nou menm pèp ayisyen. Nou gen yon sèl grenn peyi pou nou sove, se Ayiti. Kòm pastè Moïse te di, mete tèt nou ansanm. Lari a mete bale, se pa Leta k pral bale. Lari a kraze, se nou pou kraze, pou nou refè l. Pa tann Leta. Leta gen pwòp mwayen pa yo, yo gen kòb men pou yo kapab fòse ba nou menm mete tèt nou ansanm. Hein? Nou pral swiv avè nou, avèk Fouco nan bat bouch konsè nou nan Little Haiti. Abone, pataje, subscribe, like. Enjoy Ken. Ann swiv. Bonjou, se Fouco. Wi. Men wi, men wi, mwen bonjou. Cheri! Fouco, monchè! Ah, monchè, sa di m byen, kouman w ye? M ap koute w tout jounen. Sa w di m la? M pa te konnen se ou non. Ou moun ki di men Fouco. Ah, m pa swiv ankò non. Gade mennaj m mesye. Gade madanm m. Gade madanm m. Wi, ban m nouvèl, ban m nouvèl. Ban m nouvèl, ban m nouvèl. Ou mete se nou gason m. Wi, mete m. M kontan wè w wi. Sa vle di ou potko janm wè Fouco? Kote m te ka wè sa, linèt nan je. Sa w di m la a? Mwen t ap deranj moun toute wi. Ah bon? E bwa menm mot avè w? Fouco! Fouco, wi. Men depi kòmanse Sendomeng, wi. Ah bon? Mwen sou plaj yo la fè, w ap fè bèl bagay. Oh, pa Men Fouco, wi. Fouco, Fouco. Tak, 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 tak. Oh, Fouco, Fouco, pou vini, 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 vini. Nou ka fè ti pale. Non, vini non. Oh, Nou pa pale avè w. Non, Fouco, telefòn nan tè pou mwen. Nou ka fè ti pale. Kenbe, kenbe, kenbe. Donk, pou mwen. Ok. Kenbe. M konn wè w ap pale. Ok. Ou sot ap pale avè yon dam la. Ok. Dam nan rele m, li di m, se pi bèl plezi pou mwen jodi a mwen te nan tou Chea Ernst. Ayayay! Kòman w rele? M rele Alfred Altidor. Depi kilè ou sa? Biznis sa se pou ou? Non, li pa pou mwen. Travay, w ap travay? Wi. Ok, depi kilè w sot Ayiti? M sot Ayiti 2020. Apre mwen pa ka sipòte ankò. Ok, ou deside. Mwen bagay yo gate nan men m. Men depi 2006, avril 2006, nou t ap vwayaje isi. Ok. Men yon kote m te konte m pa t rete. Men lè m wè sitiyasyon an ap degrade. Ok. Tout kote m konn ale pou m frape tèt m pou m viv, m pa ka viv. M di kite m vin pran imilyasyon an la. M oblije vin pran imilyasyon an vre. Donk jodi a 18 me, nou te deside fè yon ti soti pou n pale ansanm avèk konpatriyòt nou yo. Donk 18 me sa, sa l vle di? Sa sa vle di pou moun k ap viv Ozetazini? Se li ki mete nou kanpe la. San li nou pa t ap kanpe la non. Wi, m konn Gen anpil moun ki pa konprann anyen, swadizan m tande lakay an gen filozòf, gen moun ki t al lekòl. E pa vre, pa gen bagay sa yo. Mwen bon non kalite sipèb moun tankou w, yo p ap renmen w. Yo p ap renmen w. Vrèman ayisyen an se ou menm. Verite a se ou menm. Pa gen manti nan ou menm. Ti bebe la, ti bebe ap tande w menm. Menm ti bebe pa t bravo. Fouco, m santi m kontan. M kontan wi. Non, mwen kite m fin ansanm avè w. Mwen kite m fin ansanm. M santi m kontan mwen kontan. M kontan, m kontan. E lè m di w, si gen jounalis, peyi atansyon, gen ou menm, genyen Jimmy, se nou ki mèt peyi a. Apre nou pa gen konsa. N ap kontinye travay. N ap travay. M kontan, kontan. E n ap reyisi batay. Ki kote w soti Ayiti? M soti Ayiti nan ri Zewo. Nan ri Zewo, nan Okap. Nèg Okap. Yo apèn sot di m la, nèg Okap bon bagay wi. Bon bagay. Non, men bon, bon ti sekrè. Bon ti sekrè. Fouco, si m ta pale w, m p ap ka esplike w. Paske n ap viv nan yon monn kounye a, moun pa konprann moun. Moun pa konprann moun. Si moun te konprann moun, Ou wè lakay an nou. Non, w ap bare kamera, ou mèt kontinye. Ou wè lakay an nou kote nou soti la, nan monn nan yo rekonèt nou se nou ki chanpyon kòm nèg nwa. Men, klas sa a, lè m te piti sou Divalye, m t ap viv jis m rive nan laj sa a, nou degingole. Nou degingole. Eben, n espere ke sa ap chanje paske n ap travay. N ap travay pou sa. Egzakteman. Si se pou sa, n ap travay pou sa. Efektivman. Frape atè, nèg yo ban m. Frape. Ebyen, mennaj mwen. Frape atè, nèg yo ban m. Wi, n ap fè sa. Vekse yo. Wi, n ap vekse yo. Ou mèt kite m fin pale ansanm avè l. Yo frekan. Egzakteman. Men Fouco. M santi m kontan wi. M kontan wè w. Pase bon jounen, bon travay. Anpil. Dakò. N ap wè w lòt fwa. Ok. Dakò, frè m. Kisa 18 me sa vle di? M gen dwa isit kanmenm. Mwen m pa Ayiti. Ki sa k pase ki fè w pa Ayiti? Ba, sitiyasyon. Sitiyasyon sekirite peyi a. Jou a poko rive, Okap li pral. Oh! Ok, nou konprann. M ap prale nan mwa jiyè a. M espere ke sitiyasyon an amelyore nan le sans pou ke w kapab byen enjoy peyi w. M pa di amelyore, chak ane m ale. Tout pwoblèm nan e Pòtoprens. Nan ki zòn ke w soti Ayiti? Okap. Okap Ayiti. Se nèg Okap. Ah, m kontan. Bon bagay. Bon bagay. Nèg Okap se bon bagay. Non, bon bagay. Lè w di m bon bagay la, kòman? Ou wè se e Pòdepè m soti, men avè yo m di l. Nèg Okap. Bon, bon, ok. Ou di m nèg Okap se bon bagay. Bon, m s on jèn. M s on jèn. Si toutfwa m t ap chèche on nèg Okap pou m mete nan lavi m, ki 5 bagay bon m kapab jwenn nan nèg Okay, Okap m p ap jwenn li nan nèg nan lòt peyi a, nan peyi a, nan lòt zòn? Anben, se ou k konn desizyon ki sa w bezwen. Men, pa rapò avèk eksperyans ou fè, sa k fè m. Esperyans m fè, sa se esperyans pa m. Wi, m dakò. Esperyans pa m pa ka esperyans pa w. M dakò, eksperyans pa w. Non, li p ap bon menm. Pa w, men kounye a la, E granmoun ou ye, si m Abone, pitit ou, subscribe, kanmenm, like. ou ka ban m yon konsèy. Non, kounye a granmoun pa bay timoun konsèy ankò. Ou byen di granmoun pa bay timoun konsèy, men se mwen k vin mande w. Non, timoun yo gen nan men yo pase granmoun. Non, pa kesyon timoun yo gen nan men yo pase granmoun. Se mwen k vin mande w. Si m te di m pa bezwen, men si m vin mande w kanmenm. Non, w ap al fè esperyans pa w lè w vini w ap di m. Non, se ou k pi gran. Si w ale w jwenn byen, w ap toujou di m m fè w fè yon bon bagay, men si w ale w jwenn mal tou. Non, non, konsèy pa lalwa, ou byen di. Konsèy pa lalwa, se mwen ki te vin mande w. Ou just bay yon konsèy a kè w, sa depan de si moun nan vle pran. Non, si w wè yo fè m byen, ou menm w ap al fè esperyans pa w, si m di w yo fè m byen. Men kounya la e nan fè byen m bezwen konn yon ti bagay, m pa ka kenbe tout pou mwen. Ale w ap jwenn sa w merite. Ale, m mèt ale. Yes. Mwen m prale. Ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò. E ou menm bèl papi, poul ou bò kote w? Ah, w ap enjoy lavi a, bon ti pistach ou. Tout sa w vle, m vle avè w. Tout sa m vle, ou vle? Pa gen pwoblèm. Ki kote w soti Ayiti? Gonayiv, Gonayiv. Gonayiv. Nèg Gonayiv. Ah, gwo konbatan wi, nan tout istwa peyi a. Donk, jodi a la, w ap manje bon ti pistach ou. Èske w te Ayiti avèk pistach sa, èske w panse l t ap gen menm gou a? Ayiti pa yon peyi pou mwen. Pou mwen, Ayiti pa yon peyi. Ayiti pa peyi w pou ou? Sa k pase? Kisa Ayiti fè w? Paske moun k ap viv ladan l se bèt yo ye. Oh. Depi kilè ke w soti Ayiti? M gen yon 12 an. Oh. Donk, ou la maten an, ou chita, w ap enjoy ou. Sitiyasyon an difisil, nou konprann sa, ebyen, nou te kontan pale avè w wi. Pase bon lajounen. Dakò trè chè. Babay, mèsi anpil. Dakò. Manman, nèg Okap wi. Pa gen pwoblèm boubou. Dakò chouchou. Nan anfòm nan kè nou n ap mete l. Dakò. Mesye, kòman nou ye? Cheri m te konnen bon moun wi. Ah, egzakteman. M kontan rekonèt nou wi. Pase bon lajounen. Babay. Dakò. Cheri. Babay. Ou bon, ou bon wi. Mèsi anpil. Papi, papi, yo nan fanm sa pi wi. Ah. Oh. Ah wi. Poko kòman, ou pa sonje moun sa? Bèl papi. Ou pa sonje moun sa non. Pa la bèl moun. Ou pa sonje moun. Kòman lavi a ye? Lavi a kousi kousa. Ou di nou kwaze lontan? Nou kwaze lontan, nou pale lontan, lontan. Oh. Avè dèzane. Nan mouvman kiltirèl. An Ayiti, yo, an Ayiti. M raple m. Yeah. Pase m Mwen te jwe, m konn ale nan ENAS, m te jwe avèk Fla. Avèk Samba Jao. Egzakteman. Egzakteman. Nan rap la, yeah. Avèk dèzane. M te konn patisipe nan anpil aktivite sa yo. Yeah, konn nan ENAS sa, avèk yon dansè ki Anthony Bayas. Ok. M te kwaze avè l lontan. Ya, ekstrè, ya, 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 sa fon bèl. Donk, depi kilè ou kite Ayiti? Bon, mwen, m kite, bon, mwen gen, m kite, m gen 7 an pa ale. Gen 7 an depi w pa desann. Men m tou vwa, m tou, m kite an 1986. 86, men m toujou antre fè va e vyen Ayiti. Men se lè mouvman an pase an Ayiti, m te Ayiti avèk 2 ti nyès mwen. Bon aksyon ki fèt nan machin nan, se lè sa a. Ou pa janm, ou pa janm. Men aktivite ke w te fè, ou te konn fè an Ayiti, lè w vin isit ou kontinye oubyen ou pa kontinye? Se youn nan moun ki fonde mouvman sa a an Ayiti, ki mouvman sa a, mouvman Sanba yo a. Se youn nan moun ki premye, m pa mennen Boukman isi, m resevwa Boukman Eksperyans, depi an 1986. M te gen yon gwoup yo te rele Koleksyon Kazak. Ok. Lè sa a m poko fèt non, nèg. Koleksyon Kazak avèk Boulou, ak Jan Sebon. Ok. Men bon lè te vin kraze, pou yo repedale mouvman ankò, mwen vin, nou fè yon lòt mouvman tanbou. Bò isi a, mwen pran avèk Moumous. Enben, kilè ke ap gen aktivite pou m vin ga, pou m vin nan aktivite a? Bon, pou le moman nou poko ap jwe. Dènyèman te gen yon aktivite la, vandredi, samdi, dimanch, men nou pa jwe non. Nan mache a la. Ok. Caribbean Marketplace la. Ok. Non, nan Pwent Devan. Nan Pwent Devan. La, l ap ouvè pita, kounye a fèmen kounye a la. Ou konprann? Men pita l ap ouvè. Avèk yon mouvman lakou ki nan 59 la la. Ok. Dezyèm avni la. Mouvman lakou. Men se yon blan ki reskonsab. La yon aktivite la aswè a. Aswè a? Yeah. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap kwaze. M ap degaje m pou m fè yon pase. M kontan wè w tou. M kontan wè w tou, m pi kontan toujou. Ah! Jodi a se 18 me, nou pa ka pa pale de sa piske se fèt drapo peyi Dayiti. A ki santiman w ap selebre fèt sa a? Bon, ou poze m yon bèl kesyon la. E kwè ke de bagay diferan ak Ayiti, Ayiti. Men tank Ayisyen, ou oblije selebre l. Ay nou se Ayisyen. Egzakteman. Men nou selebre li a mwatye. E pa menm feeling nan. Se pa menm sansasyon, se pa menm feeling nan. Nou sot travay. Mwen sot travay, m pran lari. Mwen pa menm bagay. Ya, si se Ayiti, si se Ayiti, ou pa nan travay, bagay, depi maten ou nan lari, nan lari, w ap pran chanj. Konsa bagay, ou oblije reziye nou. Ya, nou espere ke sitiyasyon ap chanje. N ap travay sou sa. N ap travay sou sa, men anpil goumen. Wi. Nou rekonèt. Anpil goumen, anpil goumen, anpil goumen. Men bagay yo pa prèt konsa. Sa k pase nan mouvman, y ap ban n lanmò, nou pè lanmò. Lè y ap ban n lanmò, nou lanmò ap vin lakay nou, nou pè bay lanmò. Ya, sa w di a se yon bon bagay. Y ap ban n lanmò, fò nou ba yo lanmò. Efektivman, efektivman. Jan granmoun yo toujou di l, ou p ap mouri pou li, men w ap touye pou li. Kòrèk, se sa. Egzakteman. M kontan pale avè w. Bon fen jounen. Bon fen jounen. Dakò. Dakò. Mezanmi m chape. Donk, jodi a se 18 me, nou soti pou nou pale ansanm avèk. Sèl chapo m poko gen, m gen mayo. Ebyen, pa gen pwoblèm, mete mayo sou ou. Wi, m bezwen. Antretan, nou ka kòmanse fè ti pale. Depi kilè w soti Ayiti? M gen 2021. Depi 2021 w soti Ayiti? Ok. Donk, depi aprè sa, ou poko retounen Ayiti? M poko. Donk, jodi a se 18 me. Wi, m pral fete. Ou pral fete? Ok. A ki santiman ou pral fete fèt sa lè n konnen sitiyasyon an difisil? Menm si nou gen pwoblèm, men Bondye la. Bondye la. Se Bondye ki chèf. L ap fè kè nou kontan. E pa ti kontan m pa kontan rekonèt ou non. E mwen, bon, samdi, m pa konn kouman m ay dòmi menm. Ah, w ap byen fete. Mwen tande vwa w. M tande w ap de Miskaden, m bezwen konnen Miskaden tou. Ok. Pou l veye an nou bon bagay, bon chèf. Ok. An se ou k Fouco a? Wi, wi, se mwen. Ou wè kouman m gen lespri? Wi, se vre. Depi yon moun soti Milo, ou pa ka egare. Ah, se vre, se vre. M al Milo deja, m ale Sitadèl. E vre? Wi, m vizite Milo deja. Bèl zòn, bèl kote. Pa te gen menm. Bon, m te gen youn yo te voye anwo mò yo menm, yo wè li revini, yon ti gason. Oh. Yon ti gason jòn yo rele Dakense. Ok. Li pa te souke menm, yo voye anwo pil mò a. Ok. Lè fini, revini. Oh. Mwen yo rele m Maleri. Ok. Donk, Ayiti manke w, jounen jodi a, ki mesaj espesyal ou ta renmen voye bay pèp ayisyen? Non, m ta vle di w konnen, bagay yo poko fin anfòm. Ok. M ta renmen konn Ayiti, men m vin wè w la, m santi m gen kè kontan. Wi, pèp ayisyen pa yon bon pale. Mwen pa nan sa. Epi mwen nenpòt sa w te ye a se pou m di w bonswa. Se vre, se vre. M gen 2 dola m moun nan mande m 1 dola se pou m bay li. Pa sere moun nan li ret ak l. M konprann sa. M konn lave pou moun, gen moun ki pa. Ki malad, m ede yo, m bale pou yo, m fè tout travay pou yo. M kontan sa. Ebyen, kenbe la wi bèl manman, m kontan rekonèt ou. Ok. Byen fete. Mezanmi, mèsi frè nou fè m rekonèt Fouco. M ta fè wè w nan televizyon pou m te wè w, men jodi a Bondye fè m wè w an fas a fas. Sa son 18 me beni. Sa son bagay ki beni. Sa montre bagay yo ap chanje. Mezanmi, yon lòt kadè m ap al fon ti koze an fè nan 18 me. Dakò, pa gen pwoblèm. Mezanmi, bò lakay mwen an, m pral di m wè Fouco, m wè bèl Bèl dam nan ki konn ap pale a. Sa fè plezi. Jodi a m wè Fouco. Aprè di manti, m di manti. Ah! M di se manti n ap wè yo anba nan 59 la. Ok. M kontan wè w. Pase jodi a se yon jou espesyal, donk 18 me sa, nou wè drapo bò biznis ou ap flote la. Kisa sa vle di pou ou? Ah, mwen ti jan twò lwen, bon n rapwoche pi pre ou. Ou wè gen bon pwason, bon griyo, bon ti manje, bon bagay kreyòl nèt. Donk, an nou fon ti pale rapid, pou m fon ti chita bò kote w. Ah, ou p ap pale jodi a? Ebyen, pa gen pwoblèm. E depi kilè ke w ap fè biznis sa la? Apèn gen yon mwa. Apèn yon mwa? Biznis la ap byen mache? Vrèman. Chak kilè w ouvri e kilè w fèmen? M ouvri de lendi a samdi. Lendi a samdi, donk, e chak jou gen menm kalite manje sa yo? Oubyen chak jou gon manje espesyal? Gen, m fè espesyal pafwa. Ok, ki espesyal ou genyen? Pa egzanp, jodi a se lendi. M fè espesyal breakfast sandwich. Ok, nan espesyal breakfast la, kisa w bay? M bay ze, m bay pen, m bay ham. Ok. M bay cheese. Ah ok. Ou menm ki prepare manje a? Mwen menm. Ah ebyen m ap vin manje nan men w gason. Se bon manje nèt wi. Sa w di m la? Si w goute w ap mande rete. Ah goute pa lese. Ebyen m ap vin manje, enpòtan. E pou dine, kisa w prepare? Pou dine, m prepare pwason. Pwason. Ok. Diri. Ok, ok. Chicken. Oh, ok. E le swa? Sa depan de sa guest la mande. Ok, e le swa, kisa w bay nan laprèmidi? Ou bay ti griyo? Wi, ti griyo. Tankou ti griyo kochon, kabrit, tout griyo nèt? M apèn ouvri. Ok. M poko bay kabrit, m bay kochon. Ou bay kochon sèlman? Ou poko fè, ok, ou poko fè bouyon? Non, m poko fè bouyon. Ebyen, ban m adrès la. Ban m adrès la paske fò moun yo vin achte nan men w. Adrès la se 57 24 Nòdis, Ok. 2nd Avenue. Kòman biznis lan rele? Biznis lan rele Mister B Kitchen. Oh, Mister B Kitchen. Se ou menm ki Mister B? Yes, mwen menm. Ayayay, Mister. Ah! M kontan rekonèt ou wi. Ebyen, kounya la nan fèt drapo a, w ap vann e w ap kontinye vann toujou. Wi. Biznis lan la. Ebyen pa ezite pase vin achte nan men Mister B Kitchen. Enteresan. Donk, ebyen mwen menm m ap gen pou m vin pran peti dejene pa m. Mèt rete tann mwen men m ap voye tout moun k ap swiv videyo sa vin achte nan bèl biznis sa. Yon biznis trè pwòp, trè santi bon. Ou konnen depi se gason k ap fè manje, manje a pa ka pa bon. Wè moun gentan anvi manje. Men kòm m te gentan manje maten an, M ap tounen pou m vin manje. Ok, mèsi. M kontan wè w. M kontan rekonèt ou. Non, mwen se Bòno. Donk se Bòno. Ki kote w soti Ayiti? Mwen soti Ansafolè. Ansafolè. Sa vle di nan depatman Nòdwès. Nòdwès. Lè w prale sou Pòdepè. Wi. Ah, m kontan rekonèt ou. Mwen menm. M al Pòdepè deja. Ok. Ah. Bye bye. Bye. M te kontan wè w, Masi. Mwen menm tou. Gad sese sa, mwen mande al lakay al danse, ke al bagay manje, fè tripotay, fè tout nan entèl la, epi Ayiti wi. Sa la fè tripotay. Non, sa pa gen sa sèlman yo konnen. Konpa, konpa, konpa! Se mèt tèt yo te, nou te prezidan nou pat konn Bondye. Menm Desalin pa done kounya. Yon sèl bagay pou nou di nou pap fè sa ankò met jenou nou atè nou priye. Met jenou nou atè nou priye. Because Bondye pa done moun sa yo. They believe with the blood of Jesus. With the blood of Jesus. Nou pa gen anyen I'm serious. Desalin pa done. Yo pa done Desalin. Ah, nou. Mwen soti Ayiti, m pa konnen, I'm a messenger on the Jesus name. Mwen gen 40 an isi. M sou Clinton. Yes, yes, I'm sou jenou, I'm nobody. But remember, y'all believe with the blood of Jesus. Yo pa, Desalin, moun sa yo padone, yo pa konn Bondye, tout moun se te Bondye lontan, lè w pa konnen Bondye padone nou. Remember, God padone Desalin, moun sa yo, tande. So 109 sa yo, nou konnen, when you know God don't forget. Do you love the song? I don't love nobody but in God. We don't know what we love now. We confused. Amen. We don't know what to trust in, but in what Jesus. God bless you. Yeah, too, God. Thank you, you see me. That we pray, we say, nou pa fè sa ankò. Ah, kontinye priye. That kill us with blood and Jesus. Right there, they kill us with blood. Bon, yo pa konnen, tande. Ou menm bèl madam. Li enpòtan pou nou fè ti pale ansanm avèk ou tou. Jodi a se 18 me, a ki santiman w ap fete fèt sa a? Mwen menm? Wi. Se mwen lakay mwen pou m ap fete. Ou lakay w al fete? W ap envite m? Kiyès la? Mwen menm. Mwen menm? Mwen pou m al fete ansanm avè w. Oh. Ayiti ou deside pou w al fete. Mwen menm, ou an kiyès ki kanpe la? Fò m al lakay mwen. Non, pale avè m. Kiyès ou ye? Di m se ou pou di. On sèvitè m ye mwen menm. On sèvitè. Lè w di on sèvitè, ki jan de sèvis ke w bay? Di nou. Non, fò m al lakay mwen, mwen menm. Lè w di pou w al lakay ou, Ayiti pou w ale? Ayiti pou m ale. Kisa k anpeche w ale Ayiti? Sa k pa repwoche m? Lè m al lakay mwen, m manje bon manje, m manje bon bagay ki fè m al pral nan peyi m. Donk, kounye a la, ou pa ka ale nan peyi Dayiti, kisa k pase? Sa k pase? Ben sekirite. Ou bezwen sekirite. Ya. Mèsi anpil. Ya, sekirite, kanmenm sitiyasyon ap chanje pou w al byen manje lakay. Pou m al byen manje lakay. Enteresan. Bye bye bèl madam. Ayiti te ranje depi m t ap vini. M t ap di, m t ap di, Jezi se ou ki delivre m, se ou sovè m ka kenbe, se ou sovè m ka delivre. Sa se depi m ap vini nan èpòt wi. Epi m t ap kenbe grenn kat blan konsa m t ap di, Jezi se ou ki delivre mwen, se ou sovè. Konsa lanmò gen pou l fini. Oh! Fèmen, louvri de bra, fèmen lezye. Ay, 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 ay. Jezi, se ou ki delivre mwen, se ou sovè m k ape kenbe m, se ou sovè m k ape delivre m. Epi m ap vin sou konpa. Ay. M ap vin sou konpa. Men tou se pa anyen toujou. Avèk Jezi pa gen lanmò. Se fèmen je isi ou chante chante. Jezi se ou ki delivre mwen, se ou ki Fanm, lè m prese m met on ti kikit mwen m ap desann èpòt. M ap desann èpòt, lè m ap desann èpòt. Epi gon van, gon van sinyal, gon van k ap pran w, k ap monte sou ou. Men lè tout bagay fin sonbre. Men Sa yo manke w. Ou pa ka. Depi lè sa kounye w nan prizon wi. Wi, ou nan prizon. Jezi pa gen lanmò. Ki kote moun Miami pa nan prizon, men yo pa konn moun ki nan prizon non. Tout moun nan prizon. Sa k deyò nan prizon, sa k anndan nan prizon. Ok. Ebyen, mèsi anpil wi. M te kontan wè nou. Bye bye. Wa mèsi pou Batri. E Ayiti se bay. Mèsi pou Batri nou ap fini. Go, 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 get. Ok, tout moun pale avè w. Dakò, chouchou, m kontan wè w. Se pawòl nou bezwen. Pawòl nou bezwen. An nou wè. Nou pa bezwen anyen ke priye. Yes. Di Bondye nou pa fè sa ankò. Yes, exactly. And because we can make it. Exactly. Yes. We can do it. We on blood. Yes. Atè. Dlo pi fò pase nou. Syèl la klere. Nou ta renmen ale avanse. An nou bati. Cheri, chante. Non, avèk kameraman, kameraman nan. Batri a fini. Nou di batri a fini. Batri nou fini a chaje. Ok, ok, ok. Pa bliye dlo m nan non. Dakò. Nou bezwen, ok, lòt moun k ap tann nou. Bye bye. Mwen sa pa pran foto, pou mwen sa pa pran foto. Non, nou pa pran. Ya, ya, bèl manman. Nou anfòm wi? Donk, nou rankontre ansanm avèk yon bèl madam, yon bèl ayisyèn. Biznis sa a, se li nou jwenn ki chita k ap vann. Donk, a ki santiman jounen jodi a w ap fete fèt drapo peyi Dayiti? Ebyen, m ap fete fèt drapo Ayiti pou Miami, men pase nou la, men si te Ayiti nou t ap fete l, nou t ap santi nou pi fyè. Enteresan. Donk, ki mesaj espesyal w ap voye pou pèp ayisyen an k ap konnen yon sitiyasyon difisil, nou menm ki nan dyaspora n ap soufri, moun ki nan peyi Dayiti yo ap soufri tou? Ebyen, kisa m ta di yo? Se yo menm pèp la ki fè nou vin plis nan soufrans. Paske, pa gen moun ki pou di m men sa nan men m pou m ba yon moun yon kout wòch. Paske se mwen k ap al pran prizon an. Men sèl sa m ta di yo, Bondye fè peyi blan, nou tout ta va rankontre avèk yo Ayiti nou ta manje ansanm. Men yo woule, yo woule pou yo mete nou tout dozado. Men m ta mande pou yo chanje vi yo. Pou yo ta yon moun, kon e timoun yo yo fè a, kòman y ap fè grandi? Ak ki moral timoun y ap grandi? Paske manman m, manman m ayisyen, papa m ayisyen, natif natal. Ou fèt Ayiti oubyen ou fèt Ozetazini? Ayiti m fèt. O, ki kote w soti Ayiti? M sot Senlwi di Nò. Nan gran nò peyi a. Yeah. M renmen Ayiti. Nòmal, I love the Haiti. The Haiti. M konprann sa. Depi m pa Ayiti, m santi m pèd on fòtin nan mwen, kòmsi m santi m pa wè anyen. M pèdi on fòs. Depi kilè w soti Ayiti? M gen 50 an Miami. Oh! M antre a 53, m antre a 23 zan. M ap gen 53 zan. M fè 4 pitit Miami. Premye m fè Ayiti gen 30, 34 an. Premye m fè isi gen 30, 31, m gen 25, m gen 24. Oh! Men kounye a fò m t ay viv nan peyi m. Kisa ki plis manke w nan peyi Dayiti? Paske pa gen sikirite. Pa gen sikirite, pa gen moun sou ou, moun ap kraze w, ou pa gon moun pou rele. Ou pa gon fanmi kòm ou nan peyi a, ou san sekou. Ok. Se pi gwo enkyetid ou pou kounye a. Yeah! Donk, li enpòtan pou nou pran bèl biznis la tou paske mayo sa yo, konbyen yo vann, konbyen ke ou vann yo? Bon, mayo sa yo gen fwa, pou kounye a pa gen travay, ou vann yo 25 dola. Ok. Gen fwa ou di moun nan 20 dola, lè w wè l vin gen pwoblèm, li lonje w 20 dola, li di w ban m ban l pou 10, ban l pou 15, ou oblije fè w ba li kanmenm. Donk, pou kounye a la, w ap distrè w, w ap vann mayo, men aprè fen peryòd fèt la, ki lòt aktivite ke w fè? M al chita lakay mwen. Men si te nan peyi m, m t ap met yon ti komès devan m t ap vann. Lè w te Ayiti, ki jan de biznis ke w te konn fè? M te konn mache nan tout kote k gen mache. Se gwo madan Sara se. Gwo madan Sara. Te kreye tèt ou. Ya, ou al achte nan depatman, ou travèse ou al vann yon lòt, ou te konn brase lavi a. Yeah. Jodi a sa k manke w, se ke pa gen sekirite pou fè jan de aktivite sa yo. Bon, kòmsi lè nou peyi Ayiti, se kòmsi se nan sèkèy ou ye wi. Donk, pa rapò ansanm avèk tout pwoblèm sa yo, ki mesaj w ap voye pou chak grenn Ayisyen, espesyalman jodi 18 me sa a? Bon, mwen tout sa m ta voye di yo, m ta voye di yo, depi se pitit Bondye, depi se nou menm Ayisyen, an nou met tèt nou ansanm please, an nou viv. Paske nou tout ap mouri kite yon tè, men sa k ap vini yo, yo ta jwi. E sèl sa m ta mande pou yo. Mèsi anpil pou mo. Byen fete bèl madam. Thank you very much. Dakò, m te kontan rekonèt ou. Thank you. Dakò. Ok. Ah, bonjou, bonjou. Bonjou. Bòn fèt. Bòn fèt. Enjoy the day. Thank you. You're welcome. Nou twouve nou egzakteman nan Little Haiti. Jodi a s on gwo jou nan tout listwa peyi Dayiti, 18 me, jou fèt drapo pèp ayisyen an. N ap pase nan zòn nan, nou pral pale ansanm avèk divès Ayisyen k ap viv nan peyi Lèzetazini Damerik, moun k ap vann, pou nou pran reyaksyon yo, pou nou konnen kisa sa vle di 18 me pou yo. E non sèlman sa tou, kisa. E non sèlman sa tou, jounen jodi a ki se 18 me pa rapò ansanm avèk sa peyi Dayiti ap viv, kisa yo panse? Nou pral kominike ansanm avèk yo, ann fè vwayaj la ansanm. Nou pral pale ansanm avèk moun yo, yon fason pou nou konnen kisa jou sa reprezante pou yo. Nou deja wè yon bèl madam k ap souri. Bèl madam, s on plezi pou nou pran dabò. Mwen menm tou. Ah, jodi a se 18 me, jou fèt drapo nan peyi Dayiti, nou wè w avèk bèl mayo sou ou, mayo sa ki make Haitian Queen. Ah, you are queen. Oh my God, non, ou s on bèl queen, yon bèl black. Kisa jou sa reprezante pou ou? 18 me 2026, poukisa ou pote mayo sa ki gen drapo Ayiti? Pale ansanm avèk nou. Oh, pou mwen menm, non pa m se Rosemond Dany. Mwen renmen peyi m anpil. Kote m ap pale la mwen tris. M te sipoze Ayiti pou m fete drapo m. Men sitiyasyon peyi a, sitiyasyon peyi a fè ke nou pa kapab. Men m toujou pote l nan kè m. Tout kote m pase drapo peyi m la. Se pou sa nou toujou. Sa se pou? Pou manman mwen. Oh, kote manman w? Manman w anlè, men nou pral fè. N ap vini bèl papi. Nou pa ka soto. Gad jan w alèz. Bèl mayo souple e wouj ki make Ayiti w ap fete wi. Alèz m ap fete bò isi men chagren nan kè nou pou Ayiti. Kisa jou sa vle di pou nou? Jou sa ta vle di yon bèl bagay pou nou men lefètke strès Ayiti a nan kò nou, chagren pote nou ale, bandi mete nou deyò, pran tout afè nou, nou pa ka al lakay nou, bon tristès. Men n ap fete pa bò isi nan kè nou. N ap fete nan kè nou. Ki mesaj espesyal w ap voye pou pèp ayisyen an? Oh, sa m ta di pèp ayisyen an, m ta swete ke pou bandi yo antre nan konsyans yo, pou yo wè se yo menm ki mete nou deyò, yo fè nou pa ka al lakay yo. Petèt yo pa gen konsyans tou. Paske se yon pakèt bann bèt sovaj yo ye, ou konprann? Moun ki ba yo zam nan ta mè pale avè yo, ban nou yon brek pou nou wè si n ta tounen lakay nou. Enteresan. Ki non w e ki kote w soti nan peyi Dayiti? Mwen soti Kafou, m pa ka bay non m pase bandi pran kay mwen, met tout pitit mwen deyò, madanm mwen deyò, pase m vekse yo tou. M pa vle bay non mwen, ou konprann? So, nou kite non an. Men m konnen yon jou, tout gen pou mouri. N ap tounen lakay kanmenm. N ap kontinye. Dakò, byen fete. Donk, dakò, pale. Nou kapab swiv. Se yon si bèl biznis. E konbyen rad yo vann? 80 dola. 80 dola yo vann. Rad sa yo, kiyès ou wè k ap fè m pi byen? Men sa m renmen. M renmen sa. Se rad sa w renmen pou mwen? M pa konnen si l ap fè size mwen, men oh, rad la bèl. Gon bèl pye palmis ladan. Sa yon ti jan piti. Sa pa bon pou ou. Bon, kwè se sa ka, wè, sa kapab bon. Ebyen kounye a la m ap depanse tou wi. Sa bèl tou. Sa bèl. Sa pa yon ti jan twò gwo. Gade. Ok. Men mwen lòt la ka bon pou li la, sa nan men la. Alright. Bon m di nou yon bagay. Pandan m ale legliz la, epi pastè a di m konsa, poukisa nimewo ex ou toujou sou telefòn ou? Toujou se fanatik Fouco. Ah wi wi wi. Se fanatik ou ye wi Fouco. Sa fè plezi. Sa sanble pi gwo. M vle met ri. E m panse sa e menm sa sa. M ap kenbe sa. M ap kenbe sa. Donk, m ap kontinye pale ansanm avèk moun yo, kenbe rad sa pou mwen pou m pase pran l. Ok. Sa bèl anpil tou. Sa bon pou ou tou. Sa son bèl rad, donk, m panse m ap kenbe sa, m ap kenbe sa pou tou. M ap kontinye pale ansanm avèk moun yo. Kòman lavi a ye? Tout bagay anfòm. M kontan kwaze avè w. Mwen menm tou. Sa e Fouco 509. Egzakteman. Drapo nan men w. Lòt la ou nan men w an drapo. W ap selebre. N ap vann tou. W ap vann. Se biznis ou? Yeah, biznis madanm mwen. Ou pa bezwen sekretè? Ok. Kòman w ye? Kòman lavi a ye? Ak ki santiman w ap fete 18 me sa jodi a? Ou konnen, yon santiman de jwa paske nòmalman e fèt drapo nou, nou oblije fò n fè popilasyon an santi ke malgre sitiyasyon peyi a, men bagay yo toujou egziste, ou wè sa m ap di w, bonè yo, bote yo, n ap fè kè zansèt yo kontan. Yo te travay pou sa. Egzat. M kontan sa. Donk, ki mesaj w ap voye pou pèp ayisyen? Bon, sa m ap di, m ap just di tout pèp ayisyen pa dekouraje, yon jou la jou pou nou. Mwen konnen nan moman an y ap pase yon peryòd ki difisil, men se jis mete tèt yo ansanm, answit pou tout bagay retounen nan nòmal yo. Enteresan. Donk, e w ap vann bèl biznis ou la, an nou gade biznis la ansanm. Atansyon. Waw! Non, gen afè. Sa son bèl chapo. Anndan l, ou kapab wè genyen drapo Ayiti a. Donk, non sèlman sa tou, sanble gen plizyè size. Ya, gen plizyè size nan chapo a. Oh, enteresan. Sa vle di gwo tèt, ti tèt, tout moun jwenn. Tout moun jwenn. Pase Nou gen karabela ti rad tou. Bèl ti rad pou timoun, pou granmoun. Ou pa ka ayisyen, ou gen pitit ki fèt isit pou pa gen ti rad sa. Tifi kou ti gason, ok, pase pran ti wòb pa w la. Sa ekstrèmeman enpòtan. Granmoun pran, timoun pran depi w se ayisyen, fòk ke ou genyen rad sa. M pa konnen si se nan amwa w ap mete l, men li enpòtan pou genyen l nan kay la. Mèsi frè pa m. Dakò. Fòk n ap kontinye avanse pou nou pale ansanm avèk moun yo nan gran jou sa a, pou nou konnen kisa k fè yo fre konsa a. Se vre ke se 18 me, se fèt tout Ayisyen, men chak moun gon rezon espesyal ki fè ke y ap selebre 18 me la. Gen anpil Ayisyen nan peyi Lèzetazini, nan Miami, k ap selebre, moun k ap vann, moun k ap vin achte, moun k ap reyini. Konsa tou gen moun k ap manje bon ti griyo tou. Ou mèt kontinye manje papi, n ap vin jwenn ou. Donk la nou kapab wè genyen bèl konplè. Kote machann nan? Bèl manman cheri, bèl drapo nan men w, drapo nan tèt, menm nan zòrèy ou gen drapo wi, w ap selebre. Menm nan pye w gen drapo, tenis ou gen drapo ladan. W ap fete nan tout kò w. M kontan sa. A ki santiman w ap fete fèt sa ane sa a? Bon, toujou fete toutan, kounye a m ap vann drapo. Ok. M ap vann drapo depi an 2000. Ok. 2000, ou kwè 2000, pitit mwen gen 20 an wi. 2006. 2006, on moman. Bon, mete sa pou ou, pou son an ka byen soti. Pitit mwen, lè m kòmanse vann drapo sou dezyèm pitit mwen, pitit mwen gen 20 an kounye a la. Oh, ok. M gentan pase 2 stò, nan se yonn nan 57, yonn la yo kraze la. Ok. Malgre m ap vann nan lari a, men m toujou vann. Ou toujou vann. Avèk yon fyète pou m vann drapo, paske m renmen sa, se san m, se peyi m, se mwen menm. Se tout mwen menm pou m vann drapo. Men pou jan sa konn ye avèk ane pase, epi ane sa pa gen okenn chanjman, moun yo toujou vini menm jan? Non, pa menm jan. M sonje 2000, 2001, 2002, 2003, 2000, jiska 2018, 2019. 2021, se te sa nèt. 2022, m tèlman vann drapo, la nan ples sa kraze a m bouke. Se moun m rele vin ede m vann. Men ane sa avèk ane pase pa menm bagay. E pa menm bagay. Non. Bagay la. Sa w panse ki ka fè sa? Pwoblèm kòb oubyen moun yo dekouraje? Moun yo pa vini, pwoblèm sitiyasyon, peyi an prezidan, epi moun yo on ti jan pa soti. Pa gen kòb tou. Epi tou ane sa yo bagay yo vin pi chè tou. Bagay yo vin pi chè. Anpil, anpil. Donk, kounye a la, Depi kilè w soti Ayiti menm? Ah ah, mezanmi, hey, m gen 26 an depi m soti Ayiti. Wi. Sa vle di zaboka gentan donnen w poko tounen Ayiti. M kite Ayiti depi an 99, premye pitit mwen gen 25 an la. Ah, apèn li gen 2 zan wi lè w kite Ayiti. Oh oh. Soti m la. M gen 26 an la. Apre sa ou pa janm retounen oubyen w fè va e vyen? M pa retounen, m pa retounen. M pa ale, m pa ale ditou. Oubyen di w m gen 4 pitit. Toule 4 fèt la. Toule 4 fèt la. Ok. M fè edikasyon yo la. Se byen, bon bagay. Ale Ayiti, chak ou deplase, ale yon lòt kote, se yon depans. Oh. E lè w retounen, bil nan kò w. M konprann. Èske yon jou ou ta ou reve kòmsi retounen Ayiti pou al viv, pou al fè bèl ti granmoun ou? Oh wi. Nan ki zòn ou soti Ayiti? Pòdepè, Bèlè Moustik. Ah, Pòdepè, Pòdepè, zòn m renmen wi. Wi, se la m soti. M kontan sa. Enben. E m renmen vann drapo. Jou m pa vann drapo, m santi m malad byen mal. Santi m la. Sa vle di kit se fèt, kit se pa fèt, ou toujou gen drapo pou vann. Mwen vann li tout tan lakay mwen, nenpòt moun ki bezwen toujou bezwen drapo, w ap jwenn mwen. Pase m vann drapo tout tan, tout tan nèt. Se pa lè fèt sèlman m vann drapo, m vann drapo tout tan. E biznis ou menm? Oh, biznis mwen, nenpòt lè moun nan rele m e m gen tout nèt, karabela. Ok. Tout bagay drapo nèt, kèlkeswa sa w bezwen drapo w ap jwenn. Ok, kite nimewo telefòn ou nan videyo sila, nenpòt moun ki ta bezwen bèl rad karabela, ki bezwen drapo, menm si se pa fèt drapo pou yo kapab jwenn ou, paske ou toujou genyen l disponib. Toujou genyen l. Non pa m se Marie Ange, la nan Little Haiti an, depi w mande pou Marie, ou pa ka pa jwenn li. Telefòn mwen se 786 972 69 44. E non biznis mwen se MEF Beauty Supply Wine and Beer. Sa vle di m vann tout bagay nèt. Mwen vann karabela, mwen vann drapo, mwen vann rad, m vann tout bagay nèt. Ou bezwen tenis, ata milti tou m vann boyo Ayiti yo. Wi m genyen tout men m pa vin avè yo jodi an. M vann tout sa moun bezwen. Moun nan rele m nenpòt kote li jwenn mwen, li bezwen drapo, li jwenn mwen. L ale sou TikTok, wi, l ale sou TikTok, sou Instagram mwen, sou Facebook, tout mwen, tout ekspoze nèt. Ok. Ebyen, enteresan. Facebook lan se Marie Fleurissaint. Ok. Epi m gen yon lòt paj Facebook ankò se Marie Glo. Epi m genyen paj TikTok mwen, se Pitit Bondye pa janm pèdi batay. Ah, m kontan mesaj sa, sa son gwo mesaj. Ebyen, kontinye selebre, kontinye vann. Donk, nenpòt moun ki bezwen drapo, rad, pa eseye kontakte bèl madam sila, ki abiye tou an drapo jounen jodi a pou l selebre. Tcheke li, w ap jwenn drapo, w ap fè videyo, e w ap choute emisyon, nenpòt sa w ap fè, ou bezwen drapo Ayiti nan nenpòt lè a, pa ezite, tcheke madam nan, w ap jwenn, tcheke madam Marie, w ap jwenn drapo a. Se te yon plezi pou nou te pale. Mèsi. E m vann mayo seleksyon an tou. Oh, mayo seleksyon. Donk, wi, m vann an gwo e an detay. Wi, m vann tout. Match la pral kòmanse. Ya, m vann li. E m gen yo la, m poko ouvri yo, men m gen yo la. Ebyen, mwen menm m ap gen pou m pase pran pa m nan tou. Wi. M bezwen sa tou. M vann an gwo, m vann an detay. Mèsi bokou. Bèl papi. Se te yon plezi. Dakò. Thank you. Kòman griyo a ye la? Non, m bon, m anfòm, m anfòm. Di m non. Ou mèt manje, mwen m ap vale. Ok, kòman, li bon? Li gou? Li bon? Anpil, anpil. Pa gen diferans ant li menm ansanm avè sa k Ayiti yo. Menm bagay la. Paske se Ayisyen k fè l. Ok, on 18 me konsa, w ap manje on griyo konsa. Ok. M vann tout bagay mwen. Ok, ok. Mete pou ou, chèlbi. Gwosè sou. Sa di m nan sonje bèl fanm wi. Talè pou m fon ti chita pou nou pale. Men, oh, bèl manman. M genlè vire mikwo m sou ou cheri. Bon papi ka kòman koze la, koze a enpòtan. Bon m mete la pou ou bèl papi cheri. Bèl fanm, bèl fanm kreyòl. Ok, lè w di bèl fanm kreyòl, eksplike nou kòman yo ye. Ou konnen fanm kreyòl yo fre, yo anfòm, epi yo gen bon dousè. Ayayay. Oh, anpil anpil. Epi w ap fete. Ah bon. Bagay serye. Kounye a se t Ayiti menm m te ye la, e pa wè m t ap chita. Ki kote w t ap ye pale avè m? Bon, si m t Ayiti la kounye a, menm si m t ap mache nan lari a, epi m t ap fete, epi m t ap fè anfòm. Lè w te pi jèn, lè ke yo te konn ap fete drapo nan peyi Dayiti, kòman sa te ye? Oh, sa te bèl anpil. Ou te konn al nan parad? Oh, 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 tout bagay. Eksplike m kòman sa te ye. Tout bagay. Tout bagay, tout bagay. Bon, bagay yo pa menm avèk isi tou, pou mwen tou. Ki diferans ki genyen menm? Ebyen isi menm, lè w gon ti tan, men ou konn depi w vini, se travay avèk blan. Ok. Alò, nan mete yon bout, se yon bat bouch yo te genyen, Fouco te genyen avèk Ayisyen yo, jou fèt drapo a, nan Little Haiti. N ap mande kontinye abòne, pataje, subscribe chanèl la. Se te nou avèk nou, enjoy Ken. Tchaw, tchaw.